Bonswa ankò yon lòt fwa, se Fridou Aktyalite TV ki antre lakay nou. M kwè ke depi nou tande vwa sa, nou wè vizaj sa, nou gentan wè se Fridou ki anfas nou la, ki devan kamera li, ki prepare l la pou l pote pou nou yon bèl ti videyo espesyalman pou chak grenn youtubè ayisyen e sesi ki ap viv an Ayiti. Ok, espesyalman nou menm ki ap viv an Ayiti, donk konsèy sa a se pou nou. E m kwè ke se pa sèlman pou moun ki Ayiti non, e ki sa m pral di la yo, men gen moun tou ki ap viv nan peyi etranje. M kwè ke nan sa m pral di la yo tou, ou pral bezwen tande. Donk rete branche e pou swit videyo a. Ok, kisa nou vle di ke lè nou di konsèy nou pral pote nan videyo sa li pa sèlman pou moun ki Ayiti, se an rezon ke nou vle konseye tout YouTuber ki gen yon chanèl YouTube pou nou pa lage kont Gmail nou avèk modpas nou nan men nenpòt moun ok. Èske ou te konnen ke ou menm ki Ayiti, ki se yon jèn ayisyen ki gen yon chanèl YouTube, èske ou te konnen ke lè ou fin travay ou rive 1000 abòne e ke ou fin akonpli 4000 è de vizyonaj piblik ke YouTube mande w la, ou pap kapab monetize l pandan w Ayiti a? Èske ou te konn sa? Ok, jan nou konn toujou di l la nan videyo nou yo, nou kwè ke gen yon chanèl YouTube se yon posiblite ke chak grenn moun k ap viv sou planèt la la genyen. Ok, nan yon tan k te pase yo, m kwè ke gen anpil Ayisyen ki pa t enterese gen yon chanèl YouTube. Men jodi an, nou kwè ke se yon posiblite ke YouTube ban nou pou nou travay avèk li, pou nou ganye yon salè. Men sa mande anpil travay e mande anpil sakrifis. Ok. Donk, èske pa genyen anpil Ayisyen ki arive atenn objektif sa? Wi, anpil nan nou, espesyalman mwen menm k ap pale a la, mwen arive gen yon chanèl YouTube ki monetize. M kwè ke se gras a efò e, anfèt, m kapab di ou menm tou avèk sipò w, e ki te toujou la pou vin sipòte nou, e jiskaprezan toujou ap sipòte nou, ki fè nou arive kapab genyen yon chanèl YouTube ki monetize. Èske ou menm tou ou pa ka gen yon chanèl YouTube ki monetize? Wi ou kapab, se yon bagay ke ou kapab fè, wi ou kapab fè l, ou kapab refè l ankò, men sa mande anpil enèji, sa mande anpil pasyans, anpil kouraj, sinon w ap dekouraje. Ok, kisa nou pral pote pou ou jodi an la? Sa nou pral di w jodi an la, li pou tout jèn ayisyen. Espesyalman nou kapab di ou menm ki gen yon chanèl YouTube ki ap viv an Ayiti egzakteman. Ok. Paske kesyon nou pral poze w, nou pral di w, èske ou menm ki Ayiti ki gen yon chanèl YouTube, èske ou konnen ke Ayiti pa nan pwogram patnè YouTube la? Èske ou konn sa? Wi ou non, m pa konnen èske ou konn sa, men jodi a m ap di w ke Ayiti pa fè pati pwogram sa. Men èske sa vle di tou, ou menm ki Ayiti ou pa ka gen yon chanèl YouTube ki arive monetize? Wi, ou kapab gen yon chanèl YouTube, e sesi ou kapab rive travay jiskaske ou arive monetize. E nou sot di w la e ke Ayiti pa nan pwogram patnè YouTube lan. Donk ke sa vle di ke ou menm ki Ayiti, ou gen yon chanèl YouTube, gen yon fason e ke lè w fin arive travay ou fin genyen 1000 abòne, epi ou fin goumen ankò pou fè 4000 è YouTube mande a, gen yon fason w kapab fè pou monetize chanèl ou. Kòman w ap fè? Ok, kòman w ap fè? Ou pral bezwen yon moun k ap viv nan entènasyonal la. Ok, ou pral bezwen yon moun k ap viv nan entènasyonal la. Ou kapab enspire de konfyans. Timoun, sa m pral di nou an la, tande l avèk atansyon, fòk ou kapab enspire moun sa de konfyans. Ok, poukisa? Se paske Ayiti, li menm, donk, jan n sot di w lan, li pa nan pwogram lan, li pa nan pwogram patnè YouTube lan. Donk, rezon sa a, ou pral bezwen yon seri bagay yo pral mande w lè w pral kreye kont Google AdSense lan. Google AdSense lan, ou pral bezwen yon seri enfòmasyon, yo pral mande w kòd postal, yo pral mande w nimewo telefòn, nimewo telefòn ou an pa sipoze yon nimewo telefòn Ayiti, ou pral bezwen non ri, yo pral mande w yon pakèt bagay, yon seri enfòmasyon. Donk enfòmasyon yo pral mande w yo, donk paske YouTube pèsonèlman li gen yon kòd li pral voye ba ou. Jan moun yo di nan lang pòtigè oubyen espanyòl, yon código yo pral voye ba ou pa adrès lakay ou, lakay ou pral voye l ba ou. Donk sa pral bezwen ke tout enfòmasyon sa yo ou pral bay yo, donk yo kapab jwenn lakay ou lè yo pral voye bagay sa pou ou. Donk fòk ou espesyalman gen yon moun ki ap viv nan nivo entènasyonal la pou kapab jere tout bagay sa yo pou ou, sinon w ap fin rive 4001 an, w ap fin fè 1000 abòne a, donk lè pou monetize w ap rete bouch close, ou p ap ka monetize, e sesi, YouTube p ap konnen w kòm moun ki nan pwogram li an, e w ap rete avèk li konsa. Ok? Donk, konsèy ki enpòtan pou m ban nou nan sa m ap di an la, se ke nou ap mande w pa lage chanèl YouTube ou nan men nenpòt moun pou di ke ou pral fè monetize pou ou bagay sa yo. Fòk ou gon moun ke ou enspire de konfyans, yon moun ke ou kwè ke li p ap kraze chanèl ou, se pa yon moun ki pral gen jalouzi nan kè l. Ok, ki lòt konsèy nou pote pou ou ankò, ou menm ki nan entènasyonal la, ki se yon jèn ayisyen, ki gon chanèl YouTube e ke ki fin redi, ki batay, ki fin rive a 1000 abòne, e sesi ki rive tou a 4000 è de vizyonaj la, ki rive nan etap de monetizasyon an. Pa bliye ke nou gen yon videyo sou chanèl nou an ki montre nou kòman pou nou kapab arive abouti a 3 etap sa yo. E fòk m di nou, nan dènye tan sa yo la, mwen gen, sa fè 2 zanmi m ki rele m, ki di m ke, bon, jiska 3 ki rele m pou mande m esplikasyon kòman pou m ede yo avèk pwosesis lan. E sa ki vin pase yo, se paske nan moman ke yo pral kreye kont Google AdSense lan, gen bagay ki mal pase. Ok? Difèt vin gen bagay ki mal pase, sa k vin rive, YouTube cancela pwosesis lan. Ok? Dezyèm etap lan ki se kont Google AdSense lan, li vin rete, li sispandu, li kanpe, YouTube pa fè anyen ladan l. Donk, jiska prezan, mwen menm jodi a la, m gen yon zanmi ki rele m, li ap mande m pou m ede l, pou l ede yon lòt zanmi. Mwen menm la, m pa ka fè anyen pou li, ni m pa ka fè anyen mwen nwè tou, paske sa k vin pase, misye, dezyèm etap la ki se kont Google AdSense lan, ki pral, lè l fin fè l, ki pou kanpe, epi twazyèm etap la ki pral fèt otomatik, sa k vin pase, misye li menm, sa k vin rive, li pa ka fè anyen, m pa konnen nan lavni si pral fè yon bagay, men dezyèm etap sa, li cancela. Lòt konsèy m pote pou nou ankò timoun, nou menm ki nan entènasyonal la, ki gen aksè pou n kapab monetize chanèl YouTube nou pèsonèlman, nou genyen pou nou pran anpil prekosyon, paske gen yon seri moun ki rive monetize chanèl lan, donk yo pa arive aktive Super Chat la avèk Super Sticker la. Donk, kisa w gen ou pral fè? M kwè ke li enpòtan ke lè w fin gade ti videyo sa a, ou pral gen yon zanmi w ki an Ayiti, ki gen yon chanèl YouTube, e ke ki te gen dwa met nan tèt li, e ke l ap ka monetize l pandan l Ayiti, se li menm ki pral monetize l. Non, w ap sèlman pataje videyo sa a bay zanmi w lan pou montre l ke men konsèy li te pote pou li, li menm ki Ayiti, ki gen yon chanèl YouTube, e ke li vle ke monetize l, menm lè l ap goumen, l ap travay la byen di pou monetize l. Donk, se pa li menm k ap ka monetize l, men se yon moun ki nan entènasyonal, swa yon kouzen oubyen yon frè, oubyen papa, oubyen manman, oubyen yon lòt moun ke l fè konfyans ki ap kapab monetize l pou li. Ok? Donk, m kwè ke w ap gen yon rezon, fòt rezon pou pataje l voye pou li. E aprè sa, ou menm ke ki an Ayiti ki pral gade ti videyo sa a, ki pa t konnen, m kwè ke ou pral kite yon ti like pou nou. Epi, kisa ankò, ou menm tou ki pral gade l, ki potko abòne avèk nou, m kwè ke w ap wè ke nou gen yon chanèl ki deja monetize, e nou gen anpil konsèy n ap ka pote pou ou, toujou pote pou ou, w ap sèlman abòne avèk nou, kite yon kòmantè pou nou, ou menm tou, pandan w abòne avèk nou an, si w gen yon chanèl e ke nou menm nou potko abòne avèk li, ou mèt kite yon kòmantè pou nou. Ok, mèsi anpil, e m kwè ke chak moun deja ki t ap tande ti videyo sa a, m kwè yo t ap tande avèk anpil atansyon. M kwè ke nou konn sa pou n fè deja, donk mèsi anpil difèt ke w pral gad ti videyo sa, e difèt ke w pral pataje l, e difèt ke w pral kite yon like pou nou, ou pral kite yon kòmantè pou nou, pou kapab toujou ankouraje nou a chak sa ke nou kapab genyen kòm yon enfòmasyon oubyen yon fòmasyon pou tout jèn youtubè, sitou nou menm ki se ayisyen, donk pou nou kapab pataje l avèk ou. M kwè ke ou gen sipò ou te kòmanse ban nou, w ap toujou kontinye ban nou sipò w, e nou menm tou n ap la pou ou tou, e m kwè ke tout moun ki konnen m deja, nou konnen ke m se yon moun mwen menm ki toujou la pou nou, a chak fwa nou bezwen yon bagay, nou kapab toujou mande m sa, kite yon kòmantè pou mwen, poze m kesyon, e ke mwen menm m ap kapab reponn nou kesyon an nan kòmantè a, ok. Donk jan n konn fè l la, nou di tchaw tchaw, epi bizou pou medam nou yo, pa fè konsa n toujou di l, bizou pou nou medam, epi patnè nou yo, nou kore nou trè fò. Donk nou kore nou trè trè fò epi nou kapab di nou mèsi anpil difèt ke w pral ede nou pataje videyo sa ok bye bye tout moun a la pwochèn pou yon nouvèl videyo. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.